Ou konprann? Non, se reyalite. Guy Wewe, èske w ap ba nèg, èske w ap ba moun madanm ou? Non. Èske m ap ba moun madanm mwen? Ah, men se paske w renmen madanm ou, frè. Se paske w konn valè madanm ou. Men lajan, si w konn valè lajan, ou pa ka ba moun lajan. Ou mande moun redi pou fè l. Redi pou fè kòb. Malere toujou di w lajan pa fè le bonheur. Non. Li pa genyen, li fè konnen. Lè genyen la konprann. Ou konnen, ou konn talè m ap di konsa. Ou konn talè m ap di kòman milyonè fè gen tan pou l pale sou entènèt. Ban m di moun yon bagay. Lajan sèlman fè yon sèl bagay. Lajan achte tan w, li ba w tan. Lajan fè w fè sa w vle fè, sa w renmen. Donk, si m gen lajan jodi a la, se rete pale sou entènèt mwen ye, m vle fè, se sa m renmen fè, se sa m ap fè. Si se vwayaje, paske gen anpil milyonè, se yo menm se mache jwe polo nan tout mond lan. Yes. Se sa yo fè. E ou p ap konn moun sa yo paske ou pa zanmi yo, ou pa konnen yo. Yeah. Li nyè pou tèlman yo renmen fè bagay sa, li nyè jan yo fè l la. Se pran avyon prive, al jwe l Bahamas, al jwe l Dubai, al jwe. Yo fè ti gwoup yo, yo rankontre. Kote w ye la? Yo rankontre, ap jwe tenis oubyen ap jwe gòlf nan tout mond lan. Se sa yo fè pou yo, se sa yo fè, that's it. Janmsotba se pale sou entènèt li renmen, se sa l fè. E sa m fè. Paske si ou pa genyen, si w gon 9 to 5, ou pa ka fè l. Si w gon 9 to 5, ou pa ka fè l, ou pa ka fè l, ou pa ka sou entènèt. Ou pa ka sou entènèt chak jou, ou pa ka nan avyon chak jou, e ou pa ka ap nan pale tout tan. Epi, Guy Wewe, ban m di w yon bagay. Ou konn sa m renmen nan pèp ayisyen? Menm mwen menm dèfwa m ta renmen konn kisa bon vèsyon Janmsotba a. Paske dèfwa yo di w se transpòtè. Dèfwa yo di w se scammer. Dèfwa yo di w se kòb Amazon. Chak semèn yo vin yon bagay. Men yo pa di w pa gen kòb vre. Men yo pa janm di m pa gen Gen moun ki di w pa gen kòb vre. E vre? Non, sa se ta mank d'edikasyon. Gen moun ki kòmanse ba w ti respè, se paske lè yo wè w kòmanse ap fwote avèk mesye foutbolè yo. Men pa ta sipoze sa. Men gen moun se lè sa yo kòmanse ba w respè. Yo kòmanse di mesye, si misye djòlè tout bon, djòlè sa a pwouve. Paske kote misye ye la. Alò, koneksyon sa yo tou, ann tou pale de sa non. Ou nan gran klèb, ou nan Real Madrid, ou nan Barcelone. Se youn nan skill, se youn nan skill nou bezwen. Pandan nou di sa, fanatik ki ekip ou ye, Guy? Mwen menm? Monchè, fanatik Guy Wewe m ye. Jodi a menm, jodi a menm, ou konprann, mwen two nan ekip Barcelone nan. Ou konprann? Sa, gen moun, e prezidan fè m kado sa, ajan sa e Guy Wewe, sa gen lò ladan l, sa e lò l ye Guy Wewe. Ou konprann? E se dènye vèsyon m ba w la. Sa di, jodi a, pandan w pral fè m pale de bagay foutbòl la. Sa gen lò l gen. Ah, gen Guy Wewe, monchè. Gen lò ladan l. Guy Wewe, monchè, pa ka mande m bagay. Pa gen lò ladan li. E ou Guy Wewe, m pa ka ba w nenpòt bagay, monchè, ou konprann? Bon, ou menm tou renmen Barcelone, wi. Nèg Real yo dezole, nèg Real Madrid yo dezole. Non, m ap fè misye renmen Real tou. Ou fini. Paske e menm ekip mwen, tou de ekip mwen, wi. E ekip lajan li ye. Sa se yon bagay espesyal. Wi, se yon bagay espesyal. Nèg yo toujou mete l nan vès yo. Toujou mete l nan vès yo lè yo pral fè yon entèvyou oubyen lè match, etsetera, etsetera. Paske, m enjoy feeling sa a. Ou mete m konfòtab. Ou wè sa l toujou nan valiz mwen. Sa vle di, m tèlman santi m alèz la, Guy Wewe, kè m pa sote, m nan bon zòn, fre pa se sa m pa konn. M alèz. Yo pa menm konn si w la menm. Yo pa menm konn si m la. Guy Wewe, m ap pale, m ap pale, fò bri a pa sot deyò a. La, nou sa, li soundproof. Yon kote serye w ye, yon kote. Men, nou di.